Poukisa lòm kreye relijyon? La psychologie de Freud eksplike ke la religion se lòm ki kreye l pou pwòp benefis pèsonèl li de manyè psikolojik. Pa ekonomik, pa relijye, men du pwen de vi psikolojik. Lòm kreye relijyon pou 3 rezon psikolojik sa yo. Se paske lòm gon pakèt kesyon li pa ka reponn a yo. Dezyèmman, lòm se yon timoun k ap viv etènèlman. E twazyèmman, lòm pa ka viv an sosyete. Nou pral wè 3 pwen sa yo nan ti videyo sa. Lòm se yon timoun k ap viv etènèlman sur le point de vue psychologique. M pral pran yon egzanp byen klè pou konprann sa m ap di w la. Ou sonje lè w te lekòl, lè w te timoun piti, lè w te lekòl, lè w al lekòl ou fè mwayèn 1, 2, 3, ebyen ou pè ba papa w kanè a, paske papa w se yon figi dotorite, ou konnen si w pa fè mwayèn, papa w ap pini w, l ap chatye w. Menm jan an tou, menm papa sa, si w soti deyò a, yon timoun ki pi gran pase w bat ou, w ap vin kot papa w pou papa w al defann ou. Menm jan an tou, si ou grangou, papa w ap gen lapenn pou ou, l ap chèche tout sa k konnen pou l ba w manje. Enben, lè w vin grandi, ou vin menm jan a papa w, ou vin nan yon laj adilt, ou pa gen, menm si w toujou gen papa w, men gon seri de kesyon ou te konn poze, gon seri de zak ou te konn fè lontan, enben, papa w pa responsab pou yo. Se sa k fè ou vin kreye nan tèt ou yon seri de fantasm. Le mot fantasme en laten ki vle di fantasia, ki vle di imaj. Enben, lòm lè l vin gran, l kòmanse ap kreye des images collectif nan lespri l pou kesyon sa yo li pa jwenn repons a yo. Enben, piske l pa jwenn repons a kesyon tankou ki kote nou soti, ki kote n prale apre lanmò, e poukisa n vin sou tè a, enben, tout kesyon sa yo, piske lòm pa ka jwenn a repons sa yo, lòm nan tèt li kreye yon papa pwisan ke li rele Bondye. Menm timoun ki te gen nan li lè l t ap viv, lè l te piti a, timoun sa kontinye viv nan lòm de manyè psikolojik, psichik. Donk lòm vin ap poze kesyon, lòm pa ka reponn kesyon sa yo. Donk lòm envante la relijyon, lòm envante Bondye pou l jwenn repons a kesyon sa yo. Gen yon gran psikològ ki rele Freud ki ekri nan yon liv ki di, chak kwayans se yon dezi ke nou pa menm reyalize nou genyen. Lòm se yon bèt ki gen anvi, se yon bèt ki vyolan, se yon bèt ki kapab detwi. Enben, dezyèm rezon, lòm pa t fèt pou viv an sosyete, se poutèt sa lòm mete tèt li anba kòmandman, anba lalwa, lwa Bondye oubyen lwa lèzòm, paske lòm pa gen kontwòl tèt li. Si lòm pa mete lwa sa yo, lòm ap fè yon otodestriksyon, l ap detwi tèt li. Nou gen egzanp jodi a, yon pakèt gè k ap egziste tribò pa bò. Freud kontinye pou l di, paske nou pa ka viv ak kesyon san repons, ki kote nou soti, poukisa nou sou latè, kisa ki vini apre nou mouri, lè n pa jwenn repons sa yo, nou kreye yon èt toupwisan ki konn tout bagay, e sa se yon ilizyon. Jan m sot di w, ilizyon nan mo grèk la, ki se fantasm. Menm jan lè w te piti, ou te gen, ou te kwè nan papa w, papa w te konn pini w, papa w te konn pran defans ou, papa w te konn pwoteje w, se menm jan lòm kreye yon Dye, yon èt siprèm, le Dieu le Père, le Dieu tout-puissant, le Dieu omnipotent, omniprésent. Donk, se yon modèl psichik, psikolojik ke lòm kreye des images nan tèt li ki fè li vin kwè nan sa. Nan liv La illusion de Freud, li di, Bondye egziste pou chase pè nou, aksepte lanmò, epi konsole nou ak soufrans lavi a. An reyalite, Bondye nou kreye a, se yon kalman pou lespri nou. Se jis yon ide fiktif ki pa egziste, ke anpil moun kwè nan li, epi nou swiv li pou nou ka satisfè dezi psichik nou, dezi psikolojik. Ou gen dwa pa dakò a Freud, ou gen dwa tou dakò a Freud. Se poutèt sa n ap fè dekolonizasyon mantal la. Kontinye pataje, kontinye like videyo yo, di m sa w panse.